Hey, kote nou? Bann landjèz. Men ti Cholin tande? An, se pa nou k t ap pale m mal? Nou fin pale m mal? Enben men ni wi, ti Cholin leve atè a wi. Men kote dòk la mete m tande. M chanje kay. Ti Cholin gran fanm. Aha! Nou pa t janm panse sa non. Enben, lè nou wè ti Cholin, nou panse s on ti fanm piti. M konn sa m ap chache e m konn sa m vle, e m konn kòman pou m jwenn sa m bezwen an. Tande non bann landjèz, lè nou wè m te retounen nan lopital la avèk franse m sou tèt dyòl mwen an, m t al pale avèk doktè a. Kòmsi nou panse ke sa pa t ap atire atansyon l? Dòk la se retisan l t ap fè. Men gon fason w abòde yon moun, sa pa fouti pa touche sansiblite l. M garanti n, m te gentan konnen depi lè a ke dòk la t ap retounen sou do pye m kanmenm. E li fè l. E nou wè, li gentan ofri m menm sa m pa t janm te espere. E m pa bezwen montre nou menm, paske m konnen si m devlope talan jouda nou, nou gentan wè tout sa k anndan bèl salon m nan. Sa w di? Nou wè kay mwen byen meble. E m pral vire avèk nou nan chanm nan wi. M pral montre n kòman chanm nan ye. M pral nan chanm bebe avèk nou tou. Se bèl bagay nèt wi. Hey! Dòk la leve m atè a wi. Hey! M santi m santi bon. Ah! Ti Cholin. Pafwa m rete m felisite tèt mwen. E ou konn sa k bèl avè m nan? M pa janm aksepte yon moun vin di m ke yon bagay enposib. Paske m abitye fè sa deja. M konn ranvèse lenposib e rann li posib. Ou wè, gen de aksyon m konn fin fè mwen menm Ti Cholin. M ale m achte kado m fè tèt mwen kado wi. Lè konsa, m ankouraje tèt mwen pou m fè plis toujou. Imajine ke m fin pran pitit la. M wè pou moun mwen pran pitit sa a, li p ap ka okipe m avè l. M pa menm kite l konnen si m ansent pou li menm, m al chache yon lòt papa pou pitit mwen. Yon moun ke m panse k ap ka okipe m byen ansanm avèk pitit mwen. Apa m jwenn li. Men, m potko konn kiyès, paske dòk la je m potko janm tonbe sou li. Se lè m rive nan lopital la, bon chans pou mwen, mwen wè dòk la se yon jennonm ke m te ka renmen. E ke natirèlman m renmen l vre. Anplis de sa, m gentan wè se yon pwofesyonèl li ye, paske m rankontre avè l sur le marché du travail. M gentan konnen ke l ap gen ti mwayen nan men l kanmenm. Epi men ni, apa kote dòk la mete m. Gade bèl salon m, nou wè televizyon m, nou wè sofa m, nou wè tout bagay. E m pral vire nan chanm nan avè nou talè. Enben ann ale non, m te di n pral montre n chanm nan. Ann al gad chanm nan. Apre sa, n a jije nou menm. Hello, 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 voilà, Choline dans sa chambre. Ayayay, nou wè m gon bèl chanm, pa vre? E m konnen ke n ap kontan pou mwen wi, paske nou wè ki kalite mizè m t ap bat pou m te fè bebe. Nou wè m pati kite lakay mwen a pye, anba yon lapli, van ap vante, eklè, loraj. Epi m rive nan wout la tranche pran m. Si se pa t yon mirak ki te fèt pou lapolis te arive pase sou wout sa ki te wè m atè a, ki te fè yon entèvansyon ki rele anbilans vin chache m mennen m lopital la, m garanti w, lè konsa m te gentan anba tè deja. M te pèdi ti cholin mwen an. Men erezman kòm pawòl la di li, pa janm gen fèn san sekou. M arive jwenn yon fason kanmenm pou m soti nan sitiyasyon sa. Byenke m konnen sa m fè a, li ka gen konsekans li aprè. Paske pa gen anyen ki di ke bebe arive yon moman li p ap dekouvri ke se pa vrè papa l. E nou konnen kòman timoun ye. Menm si l te vin grandi, li gen 40 an, li poko janm twò ta pou l chache vrè paran l. E se la pwoblèm nan pral ret tann mwen. Men si sa ta rive, m ap reziyen mwen ba l tout verite. Paske m pa ka kache l verite a pandan tout lavi l. Si l dekouvri sa, sa w vle m fè? Pwoblèm nan pral retounen anfas mwen ankò. Konsa sa toujou fèt. Nou wè pandan m ap di sa la, mezanmi, m santi m kòmanse tris wi. Paske jeneralman, lè bagay sa yo fèt konsa, se konsa istwa sa yo toujou fini wi. Timoun nan depi l fèt li konnen kiyès moun ki san l, kiyès moun ki pa san l wi. Franchman m santi m tris. M kòmanse santi m regrèt sa m fè a. Kisa n ka konseye m nan ka sa? Èske n panse ke m dwe kontinye rete nan kay sa? oubyen retounen al remèt papa pitit la pitit li. M pa konn sa pou m fè non mezanmi. M te panse m t ap alèz wi. Se pandan m ap eksplike n sa la epi tout lide sa yo ap monte nan tèt mwen wi. Se kòmsi m kòmanse istwa, m gentan ap viv fen an san ke fen an poko rive. Mezanmi wo, bagay yo genlè pa senp jan m te panse a non. Ebyen ann ale non, m te gentan pwomèt nou m pral moutre n chanm bebe. Ann ale non, n a tou wè bebe. Oh oh, mezanmi, hey, gad travay bebe avèk chanm nan. Rete! Apa w sòti pou tonbe nan zen avè m, m ap fè zen avè w wi bebe. An? Ou konnen ankò bebe a, m pa ka fè zen avè w? Apa w sòti pou fè m wont devan fanatik yo? Gade kijan bebe gaye chanm nan. Gade, li mete jwèt yo pasi pala. Oh! Ti bebe, fè respè w tande. Ou deja pa lakay ou. Se pa kay papa w ye la non. M ka di w sa kounye a ou p ap konprann. Papa? Woy fout, bebe genlè konprann. Oh, m mele. Bebe menm menm menm, se yon motè granmoun ou gen sou ou. M potko janm konn tande w rele papa non. A m annik repete papa m tande papa, papa. Se kwa manmi w konn rele? E a manmi w leve wi. Kote w jwenn papa sa w ap rele a? Hey! Papa m antrave nan peyi sa mesye. Sa m pral fè avè w? Manmi! Papa? Ta sanble se pou tout bon. Kounye a m tonbe nan zen nèt atò avèk bebe sa. A pa son bebe granmoun mwen fè a. Hey! Bon, m t ap pale de 40 an, bebe genlè p ap tann 3 zan. Hey! Gad on koze mesye. Oh! Gad kijan timoun yo eveye kounye a. Yo fèt ak tout lespri yo wi. Hey! Ou kwè m ap ka kache bebe verite sa? Hey! Bon! Mezanmi fanatik mwen yo, di m kisa pou m fè tande. Mezanmi, fanatik Zen Katye yo, ede m. Balon an se nan pye nou li ye tande. Se nou k pou di m kisa pou m fè avèk bebe. Èske m dwe al deklare papa bebe ke bebe se pou li, epi al pase mizè avèk bebe lakay li? Oubyen èske m dwe kite l kote l ye a la, kote doktè a ban mwen an, pou l viv avèk yon papa ki pa papa l? Mezanmi, di m sa pou m fè tande. Epi tou ban m bon konsèy, paske si bagay la vire mal pou mwen demen ansanm avèk bebe, se nou menm m ap tounen vin repwoche, e m ap fè gwo zen avèk nou lè sa. Mesye o, lavi sa genlè gen zo pwason ladan l vre wi. Gade m te pou kont mwen, m te fè sa m te vle. Men kounye a bebe annik fè voup li mete pye l nan jwèt la, kounye a m oblije ap panse an fonksyon de bebe. Gen bagay m ka fè, gen bagay m pa ka fè. Paske pi devan m ka vin nan zen avèk bebe, bebe ka mete m nan zen. Mezanmi wo! Genlè bagay yo pa osi fasil non jan m te konprann li an. Apa bebe soti pou jwenn bouchon m. Hey! Ti Cholin genlè pa lib ankò non mezanmi. Ede m wi. Epi n konn sa k pi bèl la? Si m ap fè yon bagay la, fò m ta fè l le plus vite que possible. Paske rete m rete m la, m pa konn si m p ap pran yon dezyèm nan men dòk la. E si l lage yon dezyèm nan kò m, bon, m mele nèt atò. Kounye a, m p ap konn si pou m fè agoch, m p ap konn si pou m fè adwat. Sa k ap rive ap rive kanmenm. Nou wè kòman sitiyasyon sa yo konplike? Mwen m pa t janm panse bagay sa yo te difisil konsa non. Apa gen de bagay depi lè w fin antre ladan l, ou vin esklav.